E jwèt la gate. Peyi Lafrans sanble pran menas ke l ta sibi nan men nèg Vilaj de Dye o serye. Manno, dezyèm chèf Vilaj de Dye konfime ak bouch li ke l remake bato sou lanmè a, li pa konnen kisa bato sa yo vin regle, èske se ede yo vin ede moun ki viktim anba tranbleman de tè la. Anbasad de Frans ann Ayiti te soti yon nòt pou fè konnen ke yo resevwa apèl Manno, Vilaj de Dye, ki mande yo lajan. Dan le ka kontrè, y ap pase a laksyon. Manno li menm, sanble fristre la paske sa fèt lontan, li pa t janm pale, li pran laprès pou li la pou l demanti enfòmasyon sa. Nou konn peyi sa yo pap jwe. Yo pa jwe ak moun kap fè yo menas, ankò mwens nèg ak zam ilegal nan men yo. M pral kite w tande Manno la a kap jistifye tèt li. Men, si bato sa yo se ta yon estrateji pou anvayi nèg Vilaj de Dye, pral gen rèl kay makorèl. Gwo bonjou, gwo bonswa. Mwen renmen w anpil, pa janm bliye sa. Mwen rele Wisly Jean, vin tande Manno kounya. La nan moman pou m reponn sou sa k ap pase sou rezo sosyo ki ap site non Manno la. Bon m p ap pran anpil tan. An gwo, de sa y ap pale a, mwen pa konnen ni an pent ni an penti ke mwen menm pou m ta mwen entegre anbasad Frans pou jis pou ta ban m mwayen jis pou mwen menm a baz mwen osinon si se pou mwen sèl m pa konn kijan mwen entegrete l men sa pa t fè m ditou. Se pou sela ke m pran mikwo laprès ke nou pa gen anyen, nou pa gen anyen a wè a sa k ap repete nan mikwo laprès. Ni tou 5 segond ni Manno pa gen anyen a wè a sa k ap di. Kòm nou wè Lafrans soti yon nòt, kote l soti nòt la li site non m e sa fè m chwazi reponn jodi a. Ke pou m di, si yo pa t ba l enpòtans, yo pa t ap soti nòt kont li. Se pou sa mwen chwazi pran laprès pou m jis demanti sa ke k ap kouri sou rezo sosyo yo ke yo fè rekonèt ke nan nòt enfòmasyon pou jis pou l pa atake anbasad Frans. Ok, mèsi. Kijan Manno kalifye nòt anbasad de Frans mete deyò a? Bon, Kòman m kalifye sa? M kalifye yon menas pou mwen. Pou ki rezon? Paske si yon moun ka di anbasad Frans, tout moun konn sa sa reprezante ann Ayiti. Mèt zo e pa avèk anbasad la m vin gen pwoblèm, kounye a m vin gen pwoblèm a nasyon fransèz la. E sa k fè m pran laprès, se pa pè m pa pè m pè non, men m just pran laprès paske m kontan wè sa reprezante pou mwen. Sa vle di enfòmasyon sa k ap veyikile an se yon fos enfòmasyon? Bon, enfòmasyon sa yon fos enfòmasyon. Manno pa konnen l pou Manno. Men e se pa premye fwa gen enfòmasyon k ap veyikile konsènan e baz e Vilaj de Dye a e nan sa ki gen pou wè avèk koze peyi Dayiti. Sa k fè jodi an la e aprè anbasad de Frans fin soti nòt la, ou menm ou kouri pran mikwo laprès pou ka demanti enfòmasyon sa. Èske se pè ou pè ou di mèsi? Bon, m pa pè. Pou ki rezon anfas yon nasyon se pa yon bagay ki pral osi fasil m te mèt te sa m te sou latè a depi m pa t di anfas yon nasyon. Jis mwen fè l pou m pa jis anfas nasyon fransèz la e pou moun anbasad yo tou pa panse 5 segond gen pwoblèm avè yo, ke nòt la se anvlòp la se nou ki te voye l, m pa konn si se yon lèt, se yon anvlòp kèlkonk. Ke pou n just pou n fè l konnen 5 segond pa konn anyen de sa, men se pa pè n pè, pa bagay, jis n ap entegre pou nou pa jis an afè avè yon nasyon. Nan nòt ki sòti a, gen yon nimewo telefòn ke anbasad la mete deyò. Se pa nimewo telefòn pa w? Non, se pa nimewo telefòn. Èske Manno konn gen dyalòg ansanm avèk anbasad de Frans lan? Non, Manno poko janm al anbasad, pa gen anbasad non. Alò, pou nou fini, pa rapò avèk kèk medya ki ap veyikile sa e yo di ke se Manno, anfèt, ke se egzakteman ki voye lèt la ale. Kòman Manno vle demanti sa? Bon! M ye, m kwè, menm devan laprès la, mwen kanpe m di m pa konn yon bagay k ap sikile. Se vre, yo gen dwa chwazi di Manno. Men, mwen panse tout moun k ap tande m e tout moun k ap wè nan moman la ke mwen m demanti enfòmasyon sa ke se pa Manno. Ok. Sa vle di kidonk, ki mesaj ou gen avèk nasyon an pa rapò avèk enfòmasyon sa a? Bon, enfòmasyon sa te etone m, ou konnen mwen, mwen tou pre lanmè a la. Lè m t ap swiv, m te wè plizyè bato fransè sou lanmè a. M te yon jan etone, men apre m vin raple m gen yon evènman k pase nan peyi a, epi m di se jis pou rapò sa, e pa pou rapò Manno. Ke m jis bay epi Tousuit ou konnen blan li menm li gon jan l bagay, li gen dwa vin regle bagay tranbleman, vin tou regle bagay Manno. Jis m te yon laprès, sitou pral sa ta vin yon jan pi diferan epitou jis m gentan depoze vwa m on pa menm lè si yo pran m pa gen chans pale men sa m gentan di a la m gentan. Èske e pa pè w pè ki fè w gentan kouri pote demanti fòmèl sa a jan w pale a la? So Manno, Manno pa konn pè. Manno pa konn pè etou m pa, m pa e pa pè m pè. Jis mwen menm mwen renmen lè Manno fè on bagay epitou Manno kanpe dèyè sa l fè a wi e mwen k fè sa. Si m pa fè l mwen p ap fè l. Ni tou moun ki fè l la. Pou m byen di w kote m pa pè dosye a, moun ki fè l la eklere anpil paske anbasad Frans la l bay li. E pou sila mwen menm m te gen dwa fè pi mal men se pa mwen ki fè l. Dènye mo Manno. Dènye mo. Dènye mo. Bon, dènye mo m, ke nou menm tout sa k ap sikile sou rezo sosyo, ni sa tankou Tou dènyeman, m t ap tande Louko, epi li te pale osijè de bagay anbasad Frans, bagay sekirite. Jis nou menm, nou pa kont, nou pa kont ensekirite nan peyi a, nou pa kont sekirite. Jis nou menm, nou rete pezib nan nou menm. Epi, pou nou, nou pa lonmen nan nenpòt bagay, paske nou menm, sa k fè m kouri bagay, paske gen de bagay moun, nòmalman nou pa tèlman yon non ki ka sikile nan nenpòt bagay. Gen de bagay, non m p ap janm reprezante ladan. Ebyen ok, ke m remèsye tout moun. Tout moun k ap swiv e tout moun, tout jounalis ki prezan la, mwen remèsye nou tout. Ke se pou sela, se pou sela mwen mwen te chwazi pran nan laprès pou, pou jis pou kòl la ka rete la. Si yon moun vle kwè l kwè, yon moun pa vle kwè l kwè. E si toutfwa yon moun ta gen yon kesyon pou l bay mwen, m ba nou. Se pou lajistis mwen m ba nou, m ap reponn kesyon lajistis kòm peyi a pa gen lajistis. Sa vle di, sa vle di si ou ta voye manda bay Manno, Manno prè pou l al reponn kesyon. Jan tout sitwayen ap fè. Mèsi, mèsi, mèsi. Ebyen ok, mèsi. Ki la nan moman pou m reponn sou sa k ap pase sou rezo sosyo ki ap site non Manno la. Bon, m p ap pran anpil tan. An gwo, De sa y ap pale a, mwen pa konnen ni an pent ni an penti, ke mwen menm pou m ta mwen entegre anbasad Frans pou jis pou ta ban m mwayen, jis pou pou mwen menm a baz mwen osinon si se pou mwen sèl m pa konn kijan mwen entèprete l, men sa pa t fè m di. Se pou sela ke m pran mikwo laprès ke nou pa gen anyen nou pa gen anyen avè a wè a sa k ap repete nan mikwo laprès. Ni tou 5 segond ni Manno pa gen anyen a wè a sa k ap di. Kòm nou wè Lafrans soti yon nòt, kote l soti nòt la li site non m e sa fè m chwazi reponn jodi a. Ke pou m di si yo pa t ba l enpòtans yo pa t ap soti nòt kont li. Se pou sa mwen mwen chwazi pran laprès pou m jis demanti sa ke k ap kouri sou rezo sosyo yo ke yo fè rekonèt ke Manno te mande enfòmasyon pou jis pou l pa atake anbasad Frans. Ok, mèsi. Kijan Manno kalifye nòt anbasad de Frans mete deyò a? Bon, kòman m kalifye sa? M kalifye yon menas pou mwen. Pou ki rezon? Paske si yon moun ka di anbasad Frans, tout moun konn sa sa reprezante ann Ayiti. Mèt di e pa avèk anbasad la m vin gen pwoblèm, kounye a m vin gen pwoblèm a nasyon fransèz la. E sa k fè m pran laprès, se pa pè m gon, pa pè m pè non, men m just pran laprès paske m gentan wè sa reprezante pou mwen. Sa vle di enfòmasyon sa k ap veyikile an se yon fos enfòmasyon? Bon, enfòmasyon sa yon fos enfòmasyon. Manno pa konnen l pou Manno. Men e se pa premye fwa gen enfòmasyon k ap veyikile konsènan e baz e Vilaj de Dye a e nan sa ki gen pou wè avèk koze peyi Dayiti. Sa k fè jodi an la e aprè anbasad de Frans fin soti nòt la ou menm ou kouri pran mikwo laprès pou ka demanti enfòmasyon sa. Èske se pè ou pè ou di mwens? Bon, M pa pè. Pou ki rezon, anfas yon nasyon se pa yon bagay ki pral osi fasil m te mèt te sa m te sou latè a depi m pa t di w. Anfas yon nasyon. Jis mwen fè l pou m pa jis anfas nasyon fransèz la e pou moun anbasad yo tou pa panse 5 segonn gen pwoblèm avè yo, ke nòt la se anvlòp la se nou ki te voye l m pa konn si se yon lèt se yon anvlòp kèlkonk. Ke pou nou just pou nou fè l konnen 5 segonn pa konn anyen de sa men se pa pè n pè pa bagay jis n ap entegre pou nou pa jis an afè avè yon nasyon. Nan nòt ki sòti a gen yon nimewo telefòn ke anbasad la mete deyò. Se pa nimewo telefòn pa w? Non, se pa nimewo telefòn. Èske Manno konn gen dyalòg ansanm avèk anbasad de Frans lan? Non, Manno poko janm al anbasad, pa gen anbasad non.